Viv Ansanm deside mete dife nan lopital jeneral. Nèg yo deside mete dife e gen omwen 4 sèvis ki boukannen, selon sa plizyè temwen. Yè n t ap di sa! Lopital jeneral se pi gwo sant ospitalye peyi Dayiti. Lopital jeneral se lopital pèp la. Menm si sèvis yo te toujou ap bay ti pwoblèm, men se la pèp la ka plizoumwen ale avèk fasilite. Menm si, tande, ta gen yon pwoblèm nan peyi a. Dayè, sa rive menm nan peyi ki gen gè yo. Legliz, lopital, lekòl toujou epanye. Menm kote t gen gwo gè yo. Si w wè gen yon lekòl ki frape, yon lopital frape, sa ka rive li rantre nan kad domaj kolateral. Men se pa kòmsi yo vize l dirèkteman. Sa w ap gade la, se dife k ap monte la sou lopital jeneral. Mesye tande. Dans un premier temps, nèg yo ale, yo atake lopital la. Yo depatcha l. Kout bal fè mikalaw. M sonje Gérald Gilles, chèf polis, premye minis, yo tout debake nan lopital lan, y ap fè sinema, sou pretèks ke tout bagay pral sou kontwòl. Lopital jeneral, pi gwo sant ospitalye peyi a. An oken ka. Dayè lopital la pa ka yon zòn ki sib pou bandi yo. Oubyen m pa konn kisa entansyon an ye dirèkteman. Nèg yo pete kou anpil bal sou lopital la avan. Nèg yo fè plizyè tantativ pou yo boule l deja. O final jodi an, o kou de la jounen, plizyè zanmi ap sinyale m ke yo mete dife nan lopital jeneral. Tande byen la sosyete, koute. Mesye ak zam yo, kriminèl sa yo, teyoris yo, poul boukannen, e ou t chèf nèg sa yo. Eske sa pa janm vini w a lide pou fè yon ti reflechi kòm gon mesaj ke n te resevwa? E sa se akonplisman mesaj la k ap fèt la. Paske mwen di nou, nou pa dwe minimize la puissance de la parole. Fò n pa minimize sa. Fò nou pa inyore la puissance de la parole. Kisa yon lopital gen pou wè ak revandikasyon, antre giyimè, revolisyon kont oligak, kont pouvwa an plas? Kisa m reflechi? Eske se espas gang y ap fè pou kapab bay plis kowòm ak lopital Ti Lapli t ap fè Gran Ravin nan? Eske lopital sa fini? M pa konnen. Moun ki swiv nèg sa yo, eske, eske, tande, eske lopital Ti Lapli a fini? M pa konn si l fini, petèt si l fini, gen dwa se espas nèg yo ap fè pou yo kapab bay kowòm ak lopital Ti Lapli a. Kounye a, si pèp la pa ka jwenn swen nan lopital jeneral ankò, eben y ap degaje yo al pran swen kay doktè Ti Lapli. Eben n pa konnen! Paske lè w nan yon sitiyasyon difisil, kounye a, fò w oblije ap analize tout ka de figi ki parèt devan w. Ekoute, ekoute, èske se espas ke nèg yo ap fè pou kapab mete an valè lopital Ti Lapli t ap fè a? E lòt bagay, fò nou reflechi sou sa. Kòman fè Sèl grenn lopital pèp la genyen nan peyi an la, nan Pòtoprens lan, pou leta a kite bandi mete dife ladan l ak fasilite. Gen yon plan ki depase n. Pa gen ankenn nèg k ap vin di m wi TT, wi se blan. Mantò, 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 mantò.